Bonjou, bonswa tout moun. Pou moun ki pa konnen m yo, non pa m se Sanders. M konnen ke videyo sa a te lontan atandi, men m potko jwenn ni kouraj la, ni mo yo pou m te vin fè l. Men jodi an mwen oblije, mwen oblije adrese piblik la, mwen oblije adrese fanatik yo. Anvan tou m anvi di mèsi a Èt Siprèm lan pou lavi ke l ban mwen. An dezyèm, mwen vle di mèsi a zanmi m, fanmi m, e zanmi pwòch e fanatik yo tou ki te ban m sipò toutolon karyè mwen e osi pandan dènye peryòd sa yo ke m t ap travèse a. Mwen vle di mèsi tou a yon gwo kokennchenn lejann sou non Nickenson Prud'homme ki te pèmèt mwen kanpe bò kote l pandan 15 an pou m aprann e grandi e vin moun sa m ye jodi a. M vle di mèsi a Magdi tou pou yon bèl zanmitay ke m te kreye pandan 15 dènye lane sa yo. M vle di mèsi a tout mizisyen ki patisipe nan Harmonik, ke se sa ki vini pa rete, ke se sa ki la toujou de 2008 jiska nos jours. I love you guys. M vle di yon gwo mèsi tou ak yon potomitan ki rele Rodney Noël, ki te gen yon vizyon e ki te tou deplwaye tout enèji l ak tout fòs ke li genyen pou l te pèmèt nou egziste e vin sa nou ye jodi a. Mwen vle di sorry, mwen vle eskize m devan fanatik la pou silans absoli ke m te bay pandan 6 dènye mwa sa yo. Li pa t fasil, kwè m si nou vle. E gen moun ki ka konprann mwen. Lòt moun ki pase 15 an nan relasyon oubyen nan maryaj ki rive nan yon pwen kote ke yo rive a bout chemen, yo pa ka kontinye avèk moun sa ankò, yo oblije pran yon lòt direksyon pou dè rezon petèt mwen menm pa m yo espesyalman, m ta renmen kite yo yon ti jan nan nivo pèsonèl paske pou rezon entegrite epi you know. Pandan 15 dènye ane sa yo, pa t gen anyen ki te pi enpòtan pou mwen sou tè a ke Harmonik. Moun ki konnen m pi byen yo, pwòch yo, te kab menm di ke m te prè pou m bay vi m pou li. Donk sa vle di ke jounen jodi a menm mwen pa t ap menm panse ke m t ap vin devan yon ekran pou m ap di orevwa a yon bagay ke m te pratikman bay tout vi m a li menm pandan 15 dènye ane yo. Sorry it had to come to that. Nan lavi dèfwa ou oblije pase yon etap kote ke, you know, you're gonna have to make a huge, yon gwo, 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 gwo desizyon vrèman drastik ki pral vin pratikman chanje the whole course of the rest of your life. And m kapab di se pratikman se nan etap sa ke m ye la. E apre tout sa, menm lè nou fè 6 mwa nou pa wè m sou sèn, sa pa vle di ke m kite mizik. M pa ka kite mizik paske se mizik ki te chwazi m. Donk se mizik k ap kite m lè l kase yon de twa dwèt mwen oubyen lè l koupe gòj mwen m pa ka chante ankò. Donk sou menm lanse a man, mwen vle anonse nou ke n ap rewè m ankò sou sèn trè pwochènman avèk yon lòt pwojè, sou yon lòt vizyon, avèk yon lòt ideyoloji, avèk yon lòt bagay nèt. Men Harmonik ap toujou ret sou kè m. Harmonik will always be my baby. Harmonik will always be the baby that I babied for 15 years. I will always love you guys e m ap toujou renmen tout fanatik yo tou. E m swete ke nou konprann e m swete tou ke nou aksepte e apresye nouvo ti bebe sa ke m pral pote ban nou an a kè ouvè. I love you guys. Thank you.